Sa n deside ap fè a Piti a fò nou kraze, mesye. Ki piti n ap pale la? Gad li. Mesye, lage piti a nan men mwen sèl. Mwen sèl kont pou piti a, mesye. Lage. N ap kraze misye, mesye. Ou kwè sa? Ou kwè sa? Si w kwè sa, si w kwè sa, m ap montre w kiyès mwen ye. Sa misye fè la, li inakseptab. Mesye, pale anpil, mesye, pale. Sa misye fè la, li inakseptab. Mesye, piti a n pa kraze, kad li, wi. Sa misye fè la, li inakseptab. Mwen, mesye, menm, pou sa m konn de piti sa, pou jan m konn piti sa danje, mesye. Mwen menm, mwen retire kò m pa la, mwen pa ladan, mwen retire kò m pa la. Li pou lach, li pou lach, li pa la. Retire kò w, retire kò w, retire kò w. Pale menm, retire kò w. Men piti a wi, mesye. Men piti a wi, mesye. Kote misye? Kote misye? Kote misye? Kote misye? Kote misye? Tande sa ap di. E kote nou l ap vini? E kote nou l ap vini? E kote nou l ap vini? Kite l. E kote nou l ap vini? Kite l. Nou tout kote yo baze, baz, epi lopital la detwi tout. N ap detwi yo, baz. Lè nou gen kote yo baze sèlman n ap detwi yo. Kite misye ale, kite misye ale. N ap detwi yo. Wi, ou mèt kwè nan mwen, n ap detwi yo, wi. A mwen, m ap detwi yo. Nou konnen kote yo baze sèlman n ap detwi yo, baz. Sa misye ye, wi. Detwi kisa? Kòman detwi a? Pa gen ale menm, pa gen ale menm. Detwi? Mwen p ap rete. Mwen M ale, m p ap rete. Monchè, a. M di w, gade, sa m gen kontwòl kote rat yo baze. Depi w gen kontwòl kote rat a sourit yo baze, n ap mete pwazon pou yo nan lopital, n ap detwi tout frè m. A monchè, bon m gen bagay nan, m gen manje pou yo wi. Ok man. Yeah. A pa nèg yo ki te la, ki te di yo ap pral kraze m la. A pa nèg yo lage. Oh, kèt men, bon bagay, ou konnen telefòn m ap sonnen la, ou vin wè la. Kèt men, bon bagay, bon bagay. Yeah. Jenny, m pa janm tande w cheri, sa k gen menm, kòman sa ye? Hein? Sa w di la? Humm Kòman sa? Hein? M pa kwè sa menm ditou non. Talè, m gon bagay m ap òganize la, m gon moun ki vin kote m ok. Ti jèn, ti jèn, sa w fè la menm? Kisa? Poko. E pa manje m, te tande, manje m pou mwen, m ap manje, m ba w pou yon bagay, i gen 3 vyann, i gen 3 vyann, hein, imajine w, ou pran 2, ou ban, epi sa k pi piti a se li w kite pou mwen, ann serye. Si se ou k ta pran avan, Kouman w tap pran? Non, si se mwen m tap pran, m tap pran yonn, m tap kite 2 pou ou. Ebyen, poukisa w fache ou move w konsa menn? Se paske m gentan konnen se te ou tap pran youn, ou tap kite 2 pou mwen. Kounya m tou pran 2 m kite youn nan pou ou monchè. Non. Eh, gad on pawòl mesye. Yes, sir. Oh, rantre kanmenm, rantre, rantre. Sa k gen la, ti jèn? Gen la baz. Sa k poze yo frè? Kot madanm mwen, madanm pa la, madanm pa la non. Madanm mwen soti la gen yon bagay trè enpòtan wi frè. Mwen sa va pa. Ey, kote sa va fè la? Bon, mwen se gen afè kèk bagay papye la regle, mwen se soti byen bon, lontan wi, mwen pa. Papye ki la regle? Wi, papye. Bon bagay pou ou, ou pa gen anyen la pou pran, bon bagay pou ou wi. Gade anndan mwen, gade anndan Bon sa va. Wi. Ah ben, sa gen, di non frè, sa gen mwen, di non. Pa menm chita. Monchè, bagay mwen pral di w la, ou ka pa kwè m, ou ka, si w kwè m, ou kwè m, ou ka pa kwè m. Pale, monchè, pale. Wè, m pa mache a telefòn, se sa k fè m pa pote bagay ou prèv pou ba ou nan de pla men w frè. Bon. Ah, monchè. Pale, pale, monchè. Ou konnen m toujou bò, ou konnen m toujou bò ti sè. Depi bagay la fèt, m toujou la m veye. M konnen se pou bagay. Paske ou ban m ti kòb mwen, ou ban m ti bagay pou m bwè, depi m bezwen w lòt ban m ti bagay pou m manje. M konnen se pou bagay, pale non, di non frè. Men lè w te swaf tou wi. Ah monchè, m swaf anpil sa k fè w wè kòmsi e kouri m ap kouri si m bouke kòmsi kounya la m swaf. Pale, pale. Koute, fò m di w, madanm, li di w e papye la regle? Wi. Kibò w konnen m kwaze manzè? Ki kote? E a kiyès ou konnen? M kwaze l a Bonèl. Atis Bonèl. Wowo wi. Atis Bonèl. Bon patnè m pa. Bon patnè w panse ki patnè w la. Yo, vin pran sa pou mwen. Vin pran sa. M kwaze l nan otèl. Vin pran telefòn sa pou mwen. Pran telefòn sa pou mwen. Ban m fon, ban m rele misye pou bagay. Ah, se sa w ap mache fè. W ap mache fè tripotay sou moun, e pa vre, pa vre. Malad. Wi se, wi se kiyès? Kadli. Kèt men. Kadli, sa k gen baz? Kòman sa ye granmoun? Poze frè. Kèt men, se lè m ap manje a mesye lè sa sitwayen an vin rantre parèt la. Rantre non Dje, rantre non bon bagay. Sa ap byen pase la nan moman an la papa. Ou tou wè sa wi. Poze. Trankil, trankil wi. Chita papa. Mèt chita wi. Sa w fè la? Kon. Ap ekri. Degaje m nan ekri a tou papa. Yo, yon bèl ekriven m ye frè. Yo di sa wi. Sè, lavi a bèl mesye, men nèg yo ka pa konn sa, men vi a bèl anpil wi frè. Ou konn sa? Yo, kòman malere fè viv menm? Mande non Dye. Atis, si lavi a bèl ou di, lavi a bèl, lavi a kite bèl dèyè, ou konprann? Lavi a bèl anpil men. Yeah. Malere yo genlè sanwont menn, m pa konn kòman yo fè viv non menn. Malere a sanwont men, ou konnen. Li konsa wi, y ap chache. Yo! E, lè patnè a te dekouvri Ayiti a, an aprè Ayiti pa t frèt? Kiyès li te ye la? M kwè. Non, Christophe Colomb wi. Lè li dekouvri Ayiti an? Wi. Li te ka frèt vre, men nan moman e chalè li frèt wi. Nan moman e chalè, nan moman sa e chalè frèt. Kèt. Mwen se m ta frèt paske m gade Ayiti, nèg misye dekouvri Ayiti, m panse Ayiti te frèt anpil wi men. Se sa. Kounye a e chalè frèt, ou konprann? Fè chalè nan moman. Ok. Men tèks wap ekri a, tèks la bèl anpil, sijè a long wi nèg. M santi sa wi. Yo, m konn ekri, m konn ap ekri papa, m konn pran nenpòt konbyen minit map ekri yon tèks wi men. E vre? Wi, tèks mwen ap ekri a papa, li gen rapò avèk tèks mwen ekri. M renmen ekri anpil wi. M pa janm bloke ekri baz. Men m tankou la m son bèl ekriven, m toujou sou ekri. Yo, m ap ba w manti. E vre? Men pwoblèm lan dèfwa ou ka vle ekri vre pa gen plim ou konprann. Di m non Jay, kòman bagay yo ye menm dirèkteman? Monchè ou konnen nèg la menm, nèg grangou yo, nèg ap mal pase nan konfinman an papa, nèg toujou grangou menn yo. Grangou di wi? Wi. Moun yo grangou papa, yo, moun pa tèlman ret kay moun ankò nan moman la non baz. Gen moun ki grangou vre. Wi, ou konn sa. Gen moun ki grangou vre. Tankou nap, pandan nap pale a la baz, ou ka wè gen moun ki grangou la wi frè. Non. Bon, moun ka grangou men e pa la. Ou konprann? Non. E vre moun ka grangou men e pa isi, ou konprann? Non, ka pa nan kay la men. Tankou yon moun ki vin la ka grangou. Wi, moun nan ka grangou, li ka vin la, li grangou, men depi ou vin la, vant ou ap plen. Ou konprann? Sa e klè. M ta renmen wè vant mwen plen vre la. Sa pou m di w monchè. Non, moun nan m di m ta renmen vant li plen, e pa mwen non. Ebyen. Ann swiv pou n wè. Mesye, poko janm ka fin ekri toujou. Ou pa konn bay, ou pa konn bay kòmsi lòt atis feat sou tèks w ap ekri yo? Mon frè. M son bèl ekriven, m renmen ekri tèks anpil. Konprann, konprann. Genlè gon bagay, ou genlè pa ka fin ekri? Si w pa kapab, m ap fin ede w wi ekri tèks la wi men. Non, non, non. Tande. Yon ti tèks pou m ta ap ekri pou ta mande èske m pa ka fin ekri. Non, ou konnen kòmsi nèg yo konn feat lòt atis bagay sa yo. Sa lòt atis ki pa gen sèvo. E mwen si wi. Mwen menm lè m ap ekri jan de tèks sa yo, m bay lòt moun ede m. Ou konprann? Sa w di a la vre, gen atis lè y ap ekri, yo pran pil tan pou yo ekri, yo pa konprann, men nan kwè mwen menm lè m ap ekri. Kòmsi w ap fin ekri? Jan de ti tèks sa yo lè m ap ekri yo, m pa bezwen lòt pwopozisyon menm ditou. Ou konprann? Ou toujou bezwen ide. Non, non, non. Il est vrai ke moun bezwen ide, men jodi an frè m, m ap fè tout ide m pase pou kò m. Ou konprann? Konsa. Ou konprann? Apre sa menm, di m non, e ti jèn pap, kòman bagay yo ye menm, kòman tout bagay ye menm dirèkteman? Ah, bagay la, papa, ou konnen, nèg ap fè efò. Bagay se byen. Bagay la konsa. M te ka bay ekri a vre, ou konprann? Ou te kapab. Ou te kapab. M te ka bay ekri, m te, lè m fin ekri kounye a m ka bay wè tèks la, èske m t ap byen pase sou beat la, ou konprann? Wi. Men pandan, ou konprann? Wi, m kapab. Ou kapab. Non, ou kapab, men kounye a la nèg ki pral bay ekri a kounye a la, èske se papa w li ye oubyen se ti frè w oubyen pitit gason w? Kòman? Non, fò w di m monchè, èske se pitit gason w li ye oubyen papa w li ye monchè? Lè w fin ekri w pral bay nèg la gade. Ti jèn, e lakay mwen w vin ye wi. Non monchè, e pa sa monchè. Non, bagay yo pa konsa. Ou konprann? Non, ti jèn, tande, e lakay mwen w vin ye. Ou konprann? Ou jwenn m ap ekri yon tèks, se pa vre? Wi. Tande, legalman pa envite w. Ki tèks nou t ap ekri frè? E pa manje w ap manje w ap veye tèks w ap ekri a. Ah! Se pou manje w ap pale konsa ti jèn. Ou ta di sa monchè gen bon bagay.